Bonjou, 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 bonjou tout mes lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou te pase yon bon weekend. Maten an, mwen pote de kalite diferan de omlèt pou nou. Sa nou rele ze fri an kreyòl la. M pral montre nou kòman m prepare de kalite omlèt diferan. An atandan, m ap lave ze m yo avan mwen kase yo mete nan bòl la. Wi, li enpòtan pou nou lave ze nou yo avan nou kase yo pou nou kòmanse omlèt la. Gen yon batez espesyal pou bat ze lè w ap fè l. Men mwen menm, m p ap itilize batez lan paske se mwen p ap fè anpil, se sa k fè m p ap itilize batez lan. Men depi w gen yon fouchèt, yon fouchèt toujou fè menm travay la. So, avan m bat ze an, m pral retire jèm yo. Paske nou menm Ayisyen, lè n ap fè ze fri, nou konplike anpil. So, nou retire jèm yo avan nou fè ze fri an. Ok, kounye a la ou kapab wè nan bòl sa, m genyen piman jòn ki se piman dou, m genyen zonyon ki rache an long, e mwen genyen pwaro, mwen genyen bokal jiwòf mwen la, mwen gen bokal epis mwen la, boutèy piman ayisyen, epi sèl. Bon, pou zonyon an menm, gen 4 kalite ou kapab koupe yon zonyon, men pou m ba nou 4, m ap montre nou kòman pou nou koupe zonyon nou an 4 kalite, se pou yon lòt fwa, men se pa pou maten an. Epi w ap mande m poukisa m gen sitwon? Wi, li enpòtan pou mete sitwon nan ze w, paske lè w ap fè ze, ou pa konn wè w rive lakay yon moun li ba w yon ze, epi w ap manje ze an, ze an santi di, premye kiyè w pran, ou pran sant ze an. Ebyen sitwon an ede retire sant sa nan ze an, epi li ba l yon ti gou ogmante. So, an atandan, m pral kòmanse bat ze m yo, epi m ap montre nou. E alò, kounye a la, m pral ajoute sitwon nan ze a. Lè m fin ajoute sitwon an, m ap ajoute yon pense de sèl. M ap mezire nan pla men, m pa mezire l. Ok. Pou ze pa ayisyen an, ou ajoute tout bagay sa yo ladan. Men pou ze pa ameriken an, yo pa ajoute anyen. Sèlman yon pense de sèl, epi yo vide yon ti lèt ladan li. Sa w tande a, men omlèt. Se diferans sa ki genyen ki fè w toujou wè ze pa yo tou blan. Paske yo pa ajoute anyen ladan ankò ke sèlman sa. Ou wè konsistans li an? Men pou pa ayisyen an, nou ajoute tout ti vejetab ke nou vle. Ou wè diferans sa? Sa se ze pa ameriken an. Lè yo fè omlèt, ou wè omlèt la parèt tou blan. Epi ze an pur, li pa gen anyen ladan. Se konsa yo prepare l. Pou pa ayisyen an, m deja gen lwil mwen k ap chofe. M ap itilize lwil doliv oubyen ou ka itilize nenpòt lwil ou vle. Epi konsa tou, si w pa vle itilize lwil, ou ka itilize bè. Men maten mwen menm m ap itilize lwil doliv. Ou wè diferans lan nan koulè? Ayisyen, blan. Ok. Kounye a, penn mwen byen cho avèk lwil doliv la, m pral ajoute ze an, m ap fè pa ameriken an avan. E nan menm optik la, m ap itilize yon kiyè bwa. Pandan ke pou pa ayisyen an, lwil mwen deja cho, m ap ajoute tout sa yo wè la. M ap mete epis mwen. M ap ajoute pwaro an. Piman k ap pran ti tan pou kuit, so mete yo avan pou yo ka kuit. W ap ajoute zonyon an lè piman avèk pwawo an fin kuit. Konsa, ou ka ajoute tout lòt vejetab ou vle. Ou ka mete tomat, ou ka mete kawòt, ou ka mete chou. Si ou renmen sa, ou ka mete aspèj. Si ou renmen aspèj, ou ka mete konkonb nan ze sa. Konsa tou ou ka fè l senp sèlman avèk epis la, epi ou pa ajoute okenn vegetable. Kounye a la, m pral ajoute zonyon. Fè si ke yo byen kuit avan ou ajoute ze a. Sa san bon. Bouch mwen ap kouri dlo la. Ok, vejetab yo fin vrèman kuit. Kounye a la, mwen ajoute ze a. Men si m t ap fè l pou plis moun, li t ap plis toujou. Men kòm se pou mwen sèl, sa va. Et voilà, voici les deux œufs haïtiens et américains. Oh, and a papaya smoothie. Papaya smoothie ak pen ayisyen. Pou pa ameriken an, m ap ajoute tabasco. Pou moun ki renmen piman, ou ajoute tabasco nan ze ameriken an. Pou ze pa ayisyen an, nou konn sa l ye deja. Hey! Galon boutèy piman! Ou ajoute. Ajoute piman, ajoute piman. Oh, m pa vle twò pike. There you go. Et voilà mes choux. Thank you for watching. This is how I make Haitian and American eggs and papaya smoothie. So thank you for watching. Until next time, and don't forget to share, like, and subscribe, and leave your comment below. Di m kisa ou te renmen nan yo de. Èske se pa ameriken ou renmen? Oubyen se pa ayisyen? Oubyen se smoothie papaya m deja fè, men se pou yon lòt lè m ap ba nou resèt smoothie papaya. Ok? En attendant, m pral manje. Bon appétit and it looks yummy. Until next time, my lovies. Mwah.